Mèsi anpil Widiana Bourdeau pou sa w fè an. Ou monte sou chanèl YouTube mwen an paske w konn kòd lan, ou delete tout sa m te gen sou li. Ou delete mizik mwen an ki te nan 700 000 views lan. Sa k fè m wè se ou k delete li, se paske gen anpil videyo m te fè avè w avèk Gwo Veno a Dodo Degoutan, avèk Ricky, m pa jwenn yo sou chanèl YouTube mwen an. Ou mechant anpil. Menm ke m te avè w, nou pa ansanm ankò. Men m pa kwè w te ka fè yon bagay konsa. Widiana, se paske w te konn kòd mwen yo ki fè w fè l. E m pa gen pou m denigre w devan pèsòn. E m pa gen pou m sal ou devan pèsòn. Men, m swete w chanje moun ou ye a. Paske ou gen anpil kalite, men defo yo plis ki vin rann ou vin envivab. Mèsi anpil Widiana Boudon. TikTok pa jij. TikTok pa gen tribinal ladan. Instagram pa jij. Instagram pa gen tribinal ladan. Rezo sosyo pa jij, yo pa, li pa gen tribinal ladan. Men, gen kèk bagay ou fè, fò lòt moun konnen l. M pral pwouve w ke se ou k delete mizik mwen an sou chanèl mwen an. Ou sonje iPhone 12 Pro Max ou te fè videyo ou te di w remèt mwen telefòn nan? Ou sonje sa? M te gentan mete tout bagay mwen sou li. M te gentan mete Instagram mwen sou li. M te gentan mete YouTube mwen sou li. M te gentan mete Facebook mwen sou li. M te gentan mete tout TikTok mwen yo sou li. Ou mechant anpil baz. Ou pa dwe fè sa. M te lanvi w. Byen ke kòmsi ka gen de bagay ki pase nan lavi nou, nou pa ka viv ansanm, nou chak fè wout nou. Men pa pou rezon kòmsi pou ap aji konsa. Mwen menm, tout foto m te fè avè w, tout sou galeri m. Tout sa m te fè avè w, tout sa, tout sou galeri m. E tout videyo TikTok m te fè avè w yo, m pa delete yo. M mete yo an prive. M pa delete yo. Paske ou pa, ou pa konn lavi. M pa konnen demen si Dye ve, kòmsi, ou pa konn lavi. Konprann? M pa di li enposib, men li trè trè difisil pou n tounen, se vre, men m pa konn lavi. M pa delete yo. Ok? M mete yo an prive. Ou menm, ou moute sou chanèl YouTube mwen an, ou siprime mizik mwen an, ki te gentan nan 700 000 views. Epi, ou konn sa k fin fè m kwè se ou toujou? Paske m te fè anpil videyo avèk Dodo Degoutan, avèk Gwo Veno, avèk Ricky. Tout videyo sa yo, ou delete tout sou chanèl mwen an. Nenpòt 3 a 4 videyo. Plis videyo mizik mwen an fè nenpòt 5 videyo ou delete sou chanèl YouTube mwen an. Monchè, èske w konprann sa w fè a? Èske w konprann m ap pèdi odyans? Sa w fè a e odyans m ap pèdi. Èske w konprann? Poukisa w fè l? Ou mechant. Ou pa dwe fè m sa. Ou pa dwe fè m sa. E w konnen byen, ou konn YouTube byen, ou konn tout sa YouTube, ou konn tout sa k ap pase sa w fè an. Poukisa w fè m li? Ou pa dwe fè m sa. Men m p ap janm fè w yon bagay konsa. Ou konnen m pa fòle. Kòmsi m pa rayi w. M ka rayi yon bagay ou fè m. Men m pa rayi w nan yon nivo pou m ta fè w yon bagay mal, pou m ta al devalorize w. M p ap janm sal ou devan pyès moun. Si m sal ou, se tèt mwen m sal tou. M p ap janm desann ou devan pyès moun. Paske ou te lanvi m, ou te bon pou mwen. Lè moman te bon pou mwen an, m te pran l pou kò m avè w. Men lè l pa bon tou, fò m reziyen m, m pran l pou mwen avè w toujou. Se ou menm ki te vin sou rezo sosyo avèk bagay, avèk videyo, ou te poste videyo, ou te sal mwen sou rezo sosyo, ke ou mete m deyò kou chyen. Mwen, m ret nan silans mwen. Sa fè m te moute live, se paske ou te di m te fout ou kout pye, bagay sesi sela. Apre sa, pou jan m te wè videyo a, m te moute live. Men m pa t janm denigre w, m p ap janm sal ou. Antouka, m ap di w mèsi. E m swete konsyans ou anpè pou sa w fè.